pa bezwen pè non. Isi la m rete, mwen te di sa deja, mwen pa gen moun ansanm avè m nan kay la la. Jis met alèz ou. Ou ka chita. Se la m rete. Jis m te gen yon dam ansanm avè m la deja, li te ale. M pran tout bagay nan kay la la ale. Tout sa w wè nan kay la la e afè m yo ye. Kay la e te kay mwen. Ou te jwenn mwen. Men kòman ou rele menm? M rele Maya. Ki kote ou sòti Ayiti? M sòti Akè. Mwen menm mwen se Lele, mwen sòti Pòtoprens. Konbyen tan ou gen bò isi a menm? M ka di 3 mwa konsa. Men pandan 3 mwa sa kòman ou viv, sa w manje? Bon ou konnen. M te kay yon zanmi m, zanmi m nan te vin mete m deyò, apresa e nan lari m ye. M pa janm gen moun pou m pase, men m pa gen moun isit tou. E nan lari m te ye, bagay sa yo. M te gen yon valiz nan men m ki te gen tout rad mwen ladan l, yo pran l nan men m. Vòlè pran l nan men m. Wè, mwen fè kòmsi lakay ou ye, mwen alèz. Paske lakay m pa gen moun la k ap vin ba w pwoblèm, mwen alèz. Ebyen oke. Ba w pou mwen la mesye. M poko janm manje depi maten menm. M pa wè sa pou m fè la non men. Sa k ap pase m la. Gad nan friz la m wè sa pou m. M pa ka pa jwenn yon bagay. M pa ka al lakay mwen mesye. Si m pa gen manje, fò m jwenn yon bagay nan friz la. Kèt men! Bagay yo kijan waw! M poko manje. E si madanm mwen te la, m t ap gentan manje. E m pa gon goud. E gen bagay nan kay la. Tèt chaje. Bagay sa pote m ale anpil, anpil, anpil. Paske bagay la pral 2 zè pral antre 3 zè m poko met anyen nan vant mwen. Bon. M ap reziye m. Fò m wè sa m ap fè. Oh! Magali, sa w vin fè la? Lakay mwen pa pou ou. Pa avanse, pa avanse, pa avanse. Sa w vin fè lakay mwen la? Oh, m vin wè w. Ou pa ka vin wè m. Depi aksyon w te fè a, mwen pa zanmi w, pa vin lakay mwen. Se Marie Rose ki te zanmi w. Depi lè Marie Rose mouri a, mwen pa wè okenn zanmi vin la. Mwen pa bezwen w lakay mwen. On pawòl m te vin di w wi. Ki jan de pawòl? M pa bezwen pawòl nan men w. On pawòl m te vin di w. Mwen pa bezwen pawòl nan men w. On pawòl m te vin di w. Ki jan de pawòl? On pawòl m te vin di w antre de bagay pa w. Bagay pa m? M pa kwè gen bagay pa m ou ka De bagay madanm ou. Bagay madanm mwen? Wi. Sa w konnen de bagay madanm mwen avè m? Mwen menm ban m fè w ti chita. Chita? Bon chita sou chèz m achte a? Wi. Ban m fè w ti chita. Mwen fè w yon favè ou mèt chita. Ok, Noelton, ou di e mwen k touye madanm ou. E pa mwen k touye madanm ou, e Nadia k touye madanm ou. Nadia vin lakay la menm, li di m konsa, e li k touye madanm ou, paske madanm ou te pran pil pòz. Tou ou te lage chay la sou mwen, ou te di konsa e mwen k touye madanm ou Noelton. Ok, men Nadia vin di m ankò. E li k touye madanm ou. M pa gen re wè, si e mwen k te touye madanm ou, m pa tap janm met pye m devan pòt lakay ou. M pa tap met pye m lakay ou ankò. Talè, ki Nadia? Nadia, zanmi madanm ou. Zanmi madanm mwen? Wi. Nadia, Nadia. Nadia, zanmi madanm ou menm, madanm ou, bon zanmi l li fè konfyans. Talè, pandan w di Nadia, ou mèt di sè madanm mwen. Èske Nadia sa ou pale la? Nadia? Nadia e sè madanm ou te ye? Men genlè si m pase ti bè nan bouch ou, w ap pale pou mwen wi. Nadia pa zanmi madanm ou te ye? Wi, yo te zanmi. Ok, ou di, ou konnen nan tè pou lè gen zanmi? Nan tè pou mwen pa gen zanmi. Zanmi ou fè konfyans e li trayi w demen maten. Tou nou te di e mwen touye l gras a Dye e pa mwen k touye madanm ou. Chache konn kiyès ki touye madanm ou tande. Nadia, Nadia k touye madanm mwen. Nadia menm bon zanmi madanm ou. Pwòp kè Marie Rose la. Wi bon zanmi. Ah gen zanmi ankò? Hehe gen zanmi nan tè panyòl? M pat konn sa non. Hee. Ou fè m sezi wi. Ah Nadia te bon ah Nadia te bon zanmi madanm ou. Bueno si Nadia te bon zanmi madanm ou, ou pa tap touye madanm ou? Nadia pa janm pase la non. Ah bon bon se ok lanmou se te ou menm ki te touye madanm ou moun e si ou tap janm pase ok pran ezanp lan sou se te ou ki te touye yon mari yon moun ok ou tap janm pase devan pòt lakay moun sa? E m pa tap janm fè yon bagay konsa tou. Ah evre? Humm bon m di w nan e konsa Nadia te vin di madanm ou konsa oh oh m avè w la e pou l te ka touye madanm ou? Men ou konplis nan lanmò a wi. Mwen menm non, si m te konplis, m di w yon bagay wè si m te konplis, m pa t ap janm met pye m devan pòt lakay ou a. Ou konn poukisa? Paske m pa t ap je chèch. A ki kouraj m t ap vin devan pòt lakay ou vin di w sa? Ou konn sa k fè w konplis? M annik rete sou kabann mwen anndan nan chanm nan. Ou vin mande m nèg e ou konnen m gen madanm. E ou konnen m p ap vòl konfyans madanm mwen. Ou konplis nan lanmò a. Bueno, si e mwen ki konplis nan lanmò, ou konn kiyès ki te voye m vin fè plan sa? E Nadia ki te voye m vin fè plan sa. Ou tande? Nadia ki te voye m vin fè plan. Plan ou wè m fè a, e Nadia te di m li bezwen touye madanm ou, li voye m vin fè plan. Si w pa t konnen m fè w konn sa tande jodi a. Ou tande? Depi lè a madanm mwen tonbe la e m sòti, lè m vini se lanmò m jwenn. Wi oh kòman ou pa tap jwenn lanmò bon Nadia fin touyel ou pa wè li te vin fè jel chèch nan lanmò a li tap kriye jel te trè chèch. Sa vle di la se konsa bagay yo ye. Jan w tande a konsa yo. Lè fini banm di w Roelton ou pa ka di w sa madanm ou mouri fo di w moun tande e pa sèl madanm ou te tout vou m fè vou te ka renmen madanm ou men ou pa ka chita wap kalkile maten midi swa wap Wap bwè sa w pat dwe bwè, chèche yon fanm pou fè vi w. Mwen gen konprann sa w ap di m nan, men e pa sa k nan panse pa m. Sa k nan panse w menm? Paske, ou konn sa k fè sa? Mari Woz, mwen te gen konprann li, m te gen konprann li. Mwen genyen m ba li, li pran. Jounen nou pa genyen, nou rete nou soufri. Men kounye a, medam kounye a yo, m pa gen konprann yo. E Mari Woz ki pèdi a, m p ap janm jwenn yon moun tankou Mari Woz. Pa janm di w p ap janm jwenn yon moun tankou l. Tout fanm pa menm, men ou ka jwenn youn ki bon, ou ka jwenn yon moun ki mal tou, men depi w chache wap jwenn sa k bon an, wap jwenn youn menm jan Marie Rose. Mwen kwè mwen k ta ne pou m te gitan jwenn yon bon, m ma twouve yon bon ankò. Oh sa pa anyen. Hi tou banm di w, lè fi Nadia di konsa madanm ou te pran pwòp twò estera, lè moun vin lakay li lap di, eh wap vin kraze ti bèl chez mwen an, wap vin sesi wap vin sela bon. Ebyen pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Mwen byen konprann sa w di m nan wi. Mèsi pou repons sa w pot ban mwen an. Jan m chita la mesye, gad, gad, gad la yon kesyon ti pitit la vini. Li vin bloke kè m. Men sa l di a, li ka reyèl wi. Paske jan l ap detaye pou mwen an la se pa bè m pase nan bouch li. Monchè m p ap di e manti non, men m pa pral akize paske m pa gen yon eprèv nan men m. Pa gen pwoblèm. Sa ki tan fèt, li just rete. Pa gen pwoblèm non, sa rete la. Men m santi sa yon ti jan mal. Sa k fè, bon, m pa gen dwa fè zanmi ankò non. M p ap fè zanmi. M p ap fè zanmi nan. Ay zanmi trèt ou twòp. Yon zanmi ki pwòp kè w, se kòmsi gen zanmi ou genyen se yon frè l ye pou ou. Monchè, pa nan fè zanmi. Kòman w ye Nadia? M anfòm wi. E apèl ou fè m vin la kounya la wi. Anben pitit ou a sonje m te di w konsa tou m ta pral moutre w kote Magalie konn ye. Ann ale. Ann ale pou m moutre w kote konn ye. Ala, e demwazèl sa k te kenbe m pou Magalie te ban m kout tèt la wi. Sa n ap fè avè l? N ap bat manmzèl jodi a. Wi, n ap bat ou jodi a. Se Magalie nou pran, se pa mwen. Anben wi, se ou menm ki te kenbe m. Kot Magalie? Kot Magalie? Magalie, sa nou bezwen? Kot Magalie? Lage m. Wè jodi a la. Jodi a, dimanch nan la, m pran plezi m la. Paske m yon bèl ti fanm la jodi a, m ta pran plezi m. M a youn nan nèg baz mwen yo. Si m te rele. pwazon non, papa, sa k cho menm? La, nou konnen. Oh, oh. Chita, monchè, nèg gen news. Sa k gen menm? Ah, nèg, m pa janm tande w. Pa kounye a se Dye k bay, oh, oh. Gen bagay la menm. Nou konnen, la, nèg, m se yon lòt look, men. Men sa l ye. Mwen pi zanno nan zòrèy la, w ap fè. Konnen bagay konsa, wi. Bagay konsa, wi. Kòman baz la ye lòt bò a, brother? Nou konnen nou poze, men sa k cho, sa k cho. Monchè, lè w konnen m t ale kay fanm nan, men, m pa janm tounen lòt bò ankò, brother. Sa k pase, men sa k pase? Di m sa k pase. Monchè, di m sa k pase, men. Fanm nan, e pa pou di w fanm m te bezwen tèlman, non, men. Ya. Fanm nan te just rive sou mwen, so, pa t gen lechwa lè a. Bon m di w, men, fanm nan, men, te wè m pa konn si sa k pase, fanm nan just rive sou mwen. So, m pa t gen lechwa. E w konnen mwen menm, brother, m pa nan mesye triye. Non, ou konn jan bagay yo ye nan bagay yo. Ah, monchè, ou konn jan bagay yo ye. Men m te vin rive mande manzè èske l gen mari bagay. Sa manzè, fanm Sendomeng toujou di yo pa gen mari men. Fanm Sendomeng, ou konn deja, men li pa t fin bay manti a nèt. Men li di m konsa, mari a pa stab lakay li tèlman, m ka vin lakay li. Ah, ou anraje tou men, ou al kay fanm lan, ou al kay, ah, ou anraje men. Bon, ou konnen mwen, m se yon nèg m pa janm mache dezalman, sa toujou la men. Men, jou sa patnè, e kòmsi se te move chans men. Move chans. M pa mache avèk anyen men. Ou konnen m toujou alman. Ya bro, ou konn granmoun nan pa janm pa la. Ou ap etenn la. Kounya sa k pase menm, sa k pase? Mwen, depi lè a mache patnè, m pa janm kite ti pitit mwen atè men. Sa k pase, sa k pase? Non men, sa vin rive blòdè. Pandan manzè ap di m konsa la, li lèd men, li al nan salon men. Ya. Te gen yon. M konnen ou toujou gen bagay nan men w. Ou la gon bagay nan men l. M bay manzè yon 7000 pèso, m te. Ya! Sa pi rèd la menn, manzè di m konsa, èske sa m ap bwè menn? Kò m monte menn, manzè di. Kisa w bwè? Kisa w bwè? Ou pa bon, ou pa mande non devan? Manzè pa gen anyen lakay li monchè. E sa fè m vin bay, m bay manzè yon 7000 pèso, m di manzè, ah, e pou l okipe mawozo a tou, m konnen mawozo a pral bay bagay li. Pandan apèn manzè m di, ah, m pa prete non, si mawozo a parèt la pou m ale menn. Apèn, w ap met may pou retire kò w. Apèn manzè pral ban, ap ban m yon abras, yon abras konsa patnè, a parèt mesye. Mesye di, sa w ap fè la? Gade m rale yon manchèt patnè m. Patnè, si sa, si pitit mwen te la patnè, m t ap tire misye. Men fò w respekte fanm nèg nan Sendomeng tou papa, ba yo gen prensip nan yo men. Ou konn ba yo gen prensip nan yo, fò w respekte fanm nèg nan Sendomeng. Paske nèg Sendomeng pa jwe pou fanm yo men. Nèg Sendomeng gade, yo pito ba w yon moso manje, yo pa ba w tout di w frè m. Sendomeng lontan manje, bon m di w menn, vin arive tande yo di m manzè mouri menn m pa ka ale menn. Manzè mouri menn? Sa ban m pwoblèm anpil menn. Men kiyès ki touye l, nèg la tiye l oubyen? Monchè m pa ka di w se nèg la, se zanmi, m pa konnen paske apre depi lè manzè te fin, misye te fin fè diskisyon avèk mwen te kouri dèyè m nan m te bay manzè vag la, mwen wè kote m jwenn misye m ap tire l. Ou konnen mwen, m pa janm pa la mwen. Granmoun nan toujou la. Ki mirak menn? Depi ou tcheke ou pase la, genlè gen kèk pwoblèm nan baz la menn. Non. Yo, bagay yo konplike menn, bagay yo konplike. N ap gen n ap ale, paske ou konnen m gon bagay m pral regle la, e n ap kwaze. N ap kwaze, n ap pale, ok? Kòm ou konn nimewo telefòn mwen, ban m. Ya, ya, n ap pale. Pa gen cho non menn. Ya. Jan n pale a. Respè menn. An kite m gon ti bò mwen la ka vin byen koze la, patnè. Pa gen cho non menn. Vire non blòdè. Sa k ap fèt la, mesye? Konze, konze. Trankil, sa k rive cheri, kòman w ye? On misyon m vin mande w la wi. Sa l ye la? On moun, kot gran chèf nou? Gran chèf la pa la, men mwen k bay sèvis la. Ah, e ou k bay sèvis la, on misyon m vin fè. Kisa w vin fè la? On moun m bezwen pou l vin wè mwen, pou yo 5 minit pou mwen. Ebyen, w met lajan cheri, nou pa travay gratis non. Lajan mwen la. Oh, bon, pa gen pwoblèm, si w gen lajan ban mwen li. Bay lajan. Men, anvan m ba nou lajan tou, lè nou touye moun nan tou, fò nou ka montre m kote moun nan touye a. Oh, oh, non, pa fè sa cheri, e sa nou fè nou menm. E sa nou fè, men si nou mal fè travay la, n ap jwenn avè m tou wi. Ou pa gen pwoblèm, mwen vin jan w vle a. Depi nou mal fè l, mwen vin jan w vle a. Isi a sèvis yo rapid rapid. Rapid rapid y ap ba w sèvis. Depi kòb ou konplè. 30 000 goud. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm, n ap ba w sèvis. Ok. Ah, ok, ok. Relax.